Bonjou, yon lòt fwa ankò nou retounen lakay ou fanatik Sensei Pouchon, fanatik Pouchon Spòtif. Nou mande w tanpri prete nou ekout ou, ok. Nou mande w tanpri prete nou ekout ou. Avan nou kòmanse nou pap bliye remèsye tout fanatik ki toujou sipòte nou, nou di w mèsi. Nou di w kontinye ede nou fè travay la. Nou pap bliye di mèsi tou a tout fanatik ki ap gade nou ki poko abòne nou, nou di tanpri ede nou avèk travay la. Nou di w mèsi, mèsi, mèsi. Ok, maten an, sijè nou, nou gen yon sijè ki trè espesyal, kòm toujou, paske a chak etap nou rive, nou toujou jwenn bèl bagay, bagay k ap bon pou nou. Ebyen, nou fè rechèch, nou jwenn yon bèl sijè maten an, nou pral debat ansanm avèk ou. Sijè sa, nou di w, tout moun mete nou alekout, mete w prè an bòn pozisyon paske li se yon bagay ki ap bon anpil pou kò nou. Nou konnen gen yon maladi ki ap fè ravaj, nou konnen gen yon maladi ki devni yon epidemi prèske pou tout moun, ok, yon maladi ki ap fè ravaj, ke maladi sa si ou pa pran prekosyon, si ou pa fè oken entèvansyon, nou di w maladi sa li ka ale ansanm avèk ou, ok, maladi sa li ka domaje w, li ka fè w pèdi chèlbè w, ok, nou di konsa, maladi a ka fè w pèdi chèlbè w, ok. Rapidman nou antre nan sijè a, ok, nan maladi sa. N ap tande lè m di maladi petèt gen moun ki gen dwa panse se maladi kowonaviris paske tout moun konnen maladi kowonaviris se yon maladi ki ap fè anpil ravaj, men nou di w non li pa maladi kowonaviris. Maladi sa kisa l ye? Maladi sa se maladi gwo vant. Petèt ou gen dwa pa t konn sa. Yon lòt pa t gen dwa pa t konn sa. Men anpil moun konn sa. Maladi gwo vant se yon maladi ki ap fè anpil ravaj. Maladi sa li domaje moun, li fè moun pèdi chèlbè. Dèfwa ou rete moun nan tèlman gwo li pa ka mache. Dèfwa moun nan tèlman vant li tèlman me gwosè, manje a devan l li santi l pa ka manje li gen pwoblèm paske li pè manje. Dèfwa moun nan konn grangou, li pè manje. Ok, mwen menm mwen konn rankontre ak moun ki vant yo tèlman gwo ap ba yo pwoblèm, yo pèdi fòm yo, ebyen moun nan di menm manje li santi l pa ka manje, dèfwa l grangou li pa ka manje. Ebyen nou maten an, nou vini pou nou vin ede w avèk pwoblèm sa. Nou vin pote medikaman, nou vin ede w avèk pwoblèm sa nou wè k ap sakaje mond lan. Nou di maladi sa, dèfwa kòman ou ka jwenn maladi sa, ok. Maladi sa, ki sa, ki kote ou ka jwenn li, ok. Nou di premyèman, maladi sa, se moun k ap manje anpil espageti. Lè w ap manje anpil espageti, nou di w mal, nou di w se gwo vant w ap rapwoche vè ou menm. Dezyèm ankò, nou di w maladi sa ankò, pa manje twòp diri. Egzanp, imajine w ap manje diri chak jou, ou manje diri lendi, ou manje l madi, ou manje l mèkredi, ou manje jiska samdi, chak jou w ap manje diri, ebyen maladi sa li ap apwoche devan w. Ok. Nou di maladi sa ankò, kisa ki pèmèt ou ka gen maladi sa ankò? Ebyen, ou pa janm fè abdominal, ok, ou pa janm fè abdominal, ou pa janm fè setòp, ebyen maladi sa ap rive sou ou menm lè l poko rive paske w ap manje. Depi w ap manje men fò w fè egzèsis paske imajine w w ap manje, ou mache chak jou, ou fè mouvman ak men w chak jou menm lè w pa fè l tankou jan w al nan spò ok, ou pa fè l men ou fè mouvman chak jou ak men w. Ou fè l ak tout venn ki nan kò w nèt. Ou fè l ak kou, ou fè l, menm lè w pa fè l jan ke yon moun al nan gym, men ou fè l kanmenm. Men imajine w, e vant lan, ki mouvman ou fè ansanm avè l? Di m sa w vle pou w pa gen gwo vant. Di m sa w vle paske vant lan nou konnen se li k pote plis pwa, nou konnen tout sa yo nou konsome yo se nan vant lan li desann. Ok se vant lan k pote l. Ebyen vant sa li menm li ou li pote tout bagay sa yo ou pa chwazi fè okenn mouvman ansanm avèk li. Menm lè gwo vant lan pa rive sou ou jodi, li pa rive sou ou demen, men l ap rive sou ou kanmenm. Ebyen jodi a nou vini avèk yon medikaman espesyal ok kote ke pou pral fè prevansyon, nou pral fè sa k rele prevansyon ok. Prevansyon an se enpeche gwo vant lan rive sou ou. E si li te gentan rive sou ou, nou vini avèk medikaman pou desann gwo vant lan. Nou vini avèk medikaman. Ok. Medikaman kisa li ye? Nou ap di w non medikaman sa. Medikaman sa li rele abdominal. Petèt gen moun ki ka tande non an etranj pou yo, men gen anpil moun tou ki tande pale de abdominal. Petèt moun yo poko fè abdominal, men yo tande pale de abdominal. Ok. Rapidman, nou pap rete nan teyori ansanm avèk ou, ok. Nou konnen an premye se pratik la paske mouvman sa nou pral fè ansanm avèk ou a, li mande anpil pratik. Ebyen se sak fè nou pap rete fè teyori ansanm avèk ou, nap antre avèk ou dirèkteman nan pratik. Ebyen nou pral moutrew fè abdominal. Abdominal la li gen plizyè pati. Li gen plis ke 10 kategori ladan, ok, li gen plis pase 10 kategori, gen lòt kategori toujou, men maten an dirèkteman nan nap antre avèk ou nan 3 kategori, ok, nap antre avèw nan 3 pati, nap di pati 1, pati 2, pati 3, ok, nap kanpe ladan, aprè pou nou kontinye, ok, aprè pou nou kontinye. Ya rapidman nou pral antre nan nan kategori 1 ki se abdominal. Men nou pa bliye nou diw abdominal la li genyen plizyè kategori men nou diw nap pran 3 etap nan abdominal la toujou. Ok nou antre rapidman nan pati abdominal la ki se premye pati a. Nou di pou fè abdominal la ok pou fè abdominal la premyèman Ok premye pati nou di ou pral mete pye ou nan yon mi la nou ap fèl pou si ou pa gen moun lakay ou ki ka kenbe pye ou si ou gen moun ki ka kenbe pye ou ok wap fè yon moun kenbe pye ou kenbe do pye ou peze l atè epi ou menm wap fè abdominal la ok nou di wap mete pye ou nan yon mi map fèl de fas aprè mwen pral vire pou m montre nou ok wap piye pye ou nan yon mi ok ou piye pye ou nan yon mi Ou le ou kanpe jenou wè ou ou kite talon an nan mi an kore nan mi an epi ou kanpe jenou wè jenou kanpe apre sa ou desann wè ou desann wè ou di 1 ou di 2 wè desann lejèman wè desann monte M desann wè Atansyon lè wap desann lè w fin desann tèt ou pa sipoze touche tè epòl ou pa sipoze touche tè wè 2 epòl sa yo pa sipoze touche tè tèt ou toujou anlè pa kite l touche tè tèt ou gade devan wè ou di 2 ou di 3 ou di 4 ok 5. Ok mwen pral tounen fèl ankò map fèl on ti jan pi rapid mwen gentan eksplike nou mwen di 1 wè 2 3 4 5 ya ok la Se premye pati a. Nou di se etap 1. Ok, la se etap 1. Ok, ou ka fè l si w vle. Ou ka mete men w dèyè tèt ou, ou fè l, wè, menm bagay. Wè, menm bagay, ou ka mete men w dèyè tèt ou. Ou ka kwaze men w, ou ka tire men w devan, wè, si w vle ou tire men w devan, wè, ou tire men w devan, ou fè l. Nou pral vire fas nou. Pou nou ba w pye nou, ok. Pou nou moutre w kòman nou mete pye nou, wè. Ou mete pye w, wè, ou mete pye w konsa, pye w piye. M panse tout moun wè l, ok. Ou met pye w piye, apre sa w desann, wè. Ou met pye w piye, Ou desann. Ok? Ou desann. Sa se premye etap la. Ya. Sa se premye etap nan abdominal la. Rapidman, n ap antre nan dezyèm etap. Ok? Dezyèm etap la, se kouche ou kouche. Wè? Ou kouche. Nou di w dezyèm etap, ou kouche, ou tire de pye w byen long, ok? Ou tire de pye w, ou mete men w dèyè tèt ou, ou mete men w dèyè tèt ou, apre sa, ou leve, ou pa kite tèt ou touche tè a, ok? Menm jan ou pa kite epòl ou tou touche tè a, ou leve pye a, wè? Ou leve l, ou di 1, wè? 2, 3. Ok. Atansyon, banm refè l ankò. Atansyon. Lè ou moute, ok, ou moute pye yo dwat. Lè ou desann, ou pa sipoze kite talon pye ou touche sòl la. Nou ap fè l pou wè talon pye yo, ok. Men ni, nou di wè, ok, wè, ou moute, wè, ou pa kite l touche talon sòl la. Ou pa kite l touche sòl la. Nou di 2, wè. Lè ou moute, senti a kite sòl la, wè. Senti a kite sòl la, apre sa ou desann. Ok. Sa se nimewo 2. Ok, nou di sa se leson 2 nan pati abdominal la toujou. Ok. Sa vle di nou di w dezyèm leson. Nou di w nimewo 3. Pa bliye nou di w n ap pran 3 leson avèk ou nan pati abdominal la paske li vas anpil. Men pou w ka konprann, men nan chak etap yo, ou ka fè 10 grenn paske ou fenk kòmanse, ou ka fè 10 grenn nan chak paske lè ou fenk kòmanse fè mouvman, konnen kò a gen yon nonb de tan li pa janm travay ou pral santi ti doulè tou piti nan vèn yo, men se sak fè nou diw pa fè anpil, ou ka fè 10 ou ka fè 15 nan chak etap wap fè, epi wap avanse epi lè ou fin abitye ou ka fè 100 ou ka fè 150 ok, egzanp mwen menm chak maten mwen fè 100. Gen de lè lè m pa fatige, ok, m ka fè 150. Ou ka fè kantite w vle. Men pandan ou menm ou fenk ap abitye, m pap konseye w fè anpil paske ou pral santi ti doulè paske venn yo pa travay. Ok, nou di w dezyèm etap la, ok, men dezyèm etap la, sa se dezyèm etap la, nou eksplike w deja, nou di w tèt la pa sipoze touche tè, lè w desann, talon pye a pa sipoze touche sòl la. Ok, sa se dezyèm etap la. Rapidman, nou pral antre nan twazyèm etap la. Ok, twazyèm etap la. Ok, twazyèm etap la, men kisa l ye. Twazyèm etap la, ou tire pye yo, ok, ou tire pye yo, ou fin tire pye yo, menm jan an, tèt ou pa touche tè, ok, apre sa ou leve, lè w ap leve, ou rale tout jenou, ou rale de jenou ansanm, ok, ou rale de jenou ansanm, nou di 1, wè, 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 ou rale jenou ansanm, nou di 2, wè, ou di 3, wè, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Sa se twazyèm etap. Ok. Sa se twazyèm etap. Sa se twazyèm etap nou ap fè ansanm avèk ou nan pati abdominal la. Ok. Ok. Nou ap refè l ankò, twazyèm etap la. Nou ap refè l ankò. Wè, nou di ou kouche, mwen ap rale bak. Nou di ou kouche, wè. Ou pral leve. Men w ap leve ansanm jenou an ap vin jwenn lestomak la, lestomak la ap vin jwenn jenou an. Sa vle di yo menm y ap vin kwaze nan mitan. Wè, nou di 1, wè. Ou ale, ou di 2, ou di 3, wè, ou di 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, ok. Nou di sa se twazyèm etap la. La nou ba w leson nimewo 1, nou ba w leson nimewo 2. Ok, nou la nou sot travay ansanm avèk ou, nou sot montre w kòman ou ka pratike abdominal, ok, nou sot montre w pratike abdominal. Nou di w leson sa, li bon pou tout moun, tout moun sipoze fè l, tout moun an jeneral sipoze fè l, paske li se yon medikaman ki ap bon pou ou. Ok, nou di w, si w pat ko abòne nou, kouri al fè sa. Nou mande w sèvis la, nou di w tanpri si w pat ko fè sa, al fè sa. Paske nou ap kontinye travay pou ou, n ap kontinye vin ak leson k ap bon pou ou, pou pwoteje sante w, medikaman k ap bon pou kò a. Ok? Nou di w se te Pouchon Spòtif ki te ansanm avèk ou. Nou kite w nan men Papa Bondye ki gen tout pouvwa.